Ey zanmi, m pral ba ou 3 kesyon ou pa sipoze janm poze yon fi ou gen santiman pou li. 3 kesyon sa yo, depi ou gen santiman pou yon fi, pa poze fi a jan de kesyon sa. Ok brother, ann ale. Premye kesyon pou pa poze yon fi, èske ou ka prete m yon ti kòb? Yo brother, kesyon sa pa gen plas li. Depi fwa ou gen santiman pou fi a, wè kesyon sa, pa poze li. M pap ba w manti, li pa lan avantaj ou menm lè w poze fi a kesyon sa. Èske lè w mande fi a prete kòb, yon fi ke ou gen santiman pou li, ou mande l prete kòb brother, sa se yon move sin li ye. Pa fè l. Ann pran dezyèm kesyon an, nou pa prete. Dezyèm kesyon an se, poukisa w byen ak patnè sa? Yo brother, ou wè la, m pap ba w manti, fi a pa mennaj ou, epi w al poze l kesyon sa, fi a deja wè se jalouzi w ap fè pou li. Pandan se tan li pa mennaj ou, li pral di w kòman fè li pa mennaj ou epi pou yon nèg li byen avè l ap ba w pwoblèm. Fi a pral deja wè ou se yon moun ki pa kwè nan tèt ou. Si w te konn, si ou konn poze yon fanm kesyon sa brother, pa fè l ankò paske kesyon sa li pa lan avantaj ou. M garanti w, pa poze, ou ka poze yon fi kesyon sa, si fi a se mennaj ou, pa gen pwoblèm, ou ka poze fi a kesyon an. Paske ou konn nèg deyò yo pa jwe, fi a e mennaj ou li ye, se nòmal pou fè jalouzi pou li. Ou ka fè jalouzi w jan w vle, paske se mennaj ou. Men si fi a se, ou gen santiman pou li, kesyon sa, li pa gen plas li la frè m. Ann pran twazyèm kesyon an ki se manman penmba. Ou wè sa, li enpòtan anpil mesye. Twazyèm kesyon an, se lè w mande fi a konbyen nèg li pase. Oh man, ki jan de kesyon sa mesye? Kesyon sa pa gen plas li brother. Pase fi a, li enpòtan pou ou se vre, ou anvi konnen. Men, al poze fi a kesyon konbyen nèg li pase a, sa pa gen plas li. Ok, paske fi a pa mennaj ou, ou gen santiman pou l ou al poze l kesyon sa, pap ba w manti, si l pa t renmen w, l ap vin plis pa renmen w ankò brother. Si li menm, fi a te gen santiman pou ou, l ap diminye kanmenm, paske fi pa renmen lè nèg ap poze yo jan de kesyon sa. Ok mesye, fè anpil atansyon pou nou pa poze fi 3 kesyon sa yo. So, pa bliye, nan espas kòmantè a, ou kapab di nou kisa ou vle, ki jan de kontni ou renmen, n ap pote l pou ou san pale. Ok? Pa bliye non pa m, se Lubin 5. So, toujou like, toujou pataje, toujou envite yon zanmi w, yon frè w, yon kouzen w abòne ak chanèl la, paske chak aswè.